Je veux vous mettre en garde. N a sonje ke maten deba te pale. E la, nou pran responsabilite nan sa n ap di maten an la. J'ai parlé ce matin à plusieurs étudiants haïtiens qui résidaient en Russie. J'ai parlé à plusieurs étudiants haïtiens, jodi a k ap etidye an Risi, madam, mesye. Nou konn kisa Larisi fè? Larisi bloke tout sa k ap antre lakay li. An patikilye, lè kach ne, an patikilye, lè mask. Ah wi. Paske le gouvènman ris vin dekouvri ke yo voye ba yo plizyè mask, anfèt, yon kargezon de mask anpwazone, kontamine. Lè w genyen nan figi w yon kach ne ki kontamine, pa gen okenn jan pou w pa mouri tankou se poul, jan w wè fransè yo ap mouri la, jan w wè ke ameriken yo ap mouri la, paske se ou respire sa ki anndan mask la, madanm, mesye. Donk, ce matin, l'émission Matin Débat pour votre survie, je veux vous mettre en garde contre ces masques commandés par le gouvernement haïtien. N a sonje m te pale wi. N a sonje m te pale. Fò nou fè trè atansyon avèk mask sa yo ke yo kòmande la semèn sa a. Bon, an kwè gen Ayisyen. Ki kontwòl ke Ayiti genyen pou al detèmine ki mask ki pa kontamine, ki mask ki kontamine? Non men, Louko. E deja. E tout revolisyon ap fè mask. E deja, madam, mesye. Deja, madam, mesye. Nou gen anpil fo tès ke nou pran deja nan peyi a. Donk, se sa le danje ki a donk dan kesyon kowonaviris la. Ayisyen, Ayisyèn, prenez garde. Ayisyen, Ayisyèn, nou menm k ap tande emisyon Maten Deba. N a sonje ke Maten Deba te pale. Mask gouvènman an kòmande yo. Fò nou fè trè atansyon. Kit se gouvènman kòmande yo, oubyen mask lòt moun sou kote ap kòmande pou vin fè biznis nan peyi Dayiti a, fòk nou fè trè atansyon avèk yo. Paske nou pa gen kapasite pou nou konnen ki mask ki kontamine, ki mask ki pa kontamine, ki mask ki anpwazone, ki mask ki pa anpwazone. C'est la raison pour laquelle que j'ai posé la question ce matin, est-ce que nous faisons partie de la guerre? Cette guerre biologique ki derape la nan mitan peyi G8 yo. N a sonje maten deba te pale. Donk imajine w yon sèl fwa ou gen yon mask kontamine nan figi w. Enben se fini wi pou nou zòt Ayisyen. Tout sa w wè k ap pase Etazini la nan kesyon moun k ap mouri nan kowonaviris la, se sa k pa pase an Ayiti wi la. Ok, si deja gouvènman prevwa ke le pire doit arriver, men èske w konn sa yo di a? Se pa yon bagay pi timoun piti ki la. Pa gen jwèt la menm. Men tout bagay la te di deja, Louko. Pa gen jwèt la menm, menm, menm. Men yo di nou sa deja. Ok. Yo di nou atansyon mask, atansyon vaksen. Vaksen. Vaksen avèk vaksen e tès. Enben, Ok. Tout ap vini. Deja gen tès, madam, mesye. Deja gen fo tès. Gen fo tès nan peyi a. Sa w di la? Donk fò nou fè trè atansyon pou nou pa pran nan fo mask. Mask ki kontamine. Mask ki, anfèt, anpwazone. Kòmsi tès la ka di w, tankou gen yon zanmi ki te di m, gen yon bann tès la, yo di w. Vin rejwenn nou pou n solidè avèk frè a. Douko se afè pa nou, liberasyon Douko, now, now, we don't play my nigga. Voilà, sujet yo bende foul, quelques minutes. Rete sou plas Frisman. Wi, voilà, m ap pran lantèn. Ok, alò fò n di, ann pale, ann, pa rapò avèk tweet la. M ap raple nou ke Delma 6 di l ap monte, m ap raple nou ke Site Solèy di l ap monte, e Gran Ri, Gravin di l ap monte si tout fwa yo wè Louko poko lage, enben se la sitiyasyon, e mèdam mèsye, aktyèl nan peyi Dayiti, enben se yon arestasyon gwo ponyèt ki fèt sou jounalis Louko, men jodi a se 3 avril. M ap raple nou se 3 avril Jean Dominique te asasine e m ap raple nou ke Radyo Ayiti Entè akote Radyo Eklè 3 avril, Radyo Ayiti Entè akote Radyo Eklè, petèt, petèt te ka gon asasina. Èske se pa sa? Men ban m raple nou, responsablite oubyen djòb komisè Lafontant vin arete Louko an pèsòn, san manda, piske li la. Li tou arete l. Men ban m raple nou sa non. Komisè gouvèneman an travay pou le gouvernement. Le chef du gouvernement, nou konn sa deja, politik li fè a, li di ki politik li fè. Se yon politik aristokrat. E se nòmal. Aske yon premye minis ki fè politik aristokrat pa ka nan bagay pèp. E l te di li pa nan bagay pèp, li pa nan bagay lari, lòske l t ap pale de Mèt Michel. Byen si! Enben se rezilta a, e se bagay k ap kontinye, paske, paske, lè yon nèg fè, enben politik aristokrasi, ou fè, ou se aristokrat, enben ou pa nan bagay pèp. Vwala! Donk, komisè gouvènman an, l ap fè djòb premye minis li, ki di klèman, li pa nan, li pa janm nan bagay pèp, e li te di pou André Michel, mèt André Michel, enben jodi a, arestasyon Louko Désir, k ap, daprè, daprè komisè Lafontant, lè l fin rive ak Louko, se lè sa l ap di Louko ap demobilize moun sou kesyon kachnen, Louko ap, se afè kowona. Pa rapò a sa, Pierre Martin, tweet ke Jacqueline Charles de Miami Herald ekri an, li di nan yon peyi kote ke pèp lan deja pa, alò, pa kwè ke, pa vle kwè ke jiska prezan ke kowona egziste, Louko Désir, yon pèsonalite radyo an Ayiti ki te di kowona pa egziste, e jodi an lapolis arete l, epi kounye a yon foul moun kanpe devan baryè komisarya Petyonvil lan, y ap mande liberasyon Louko Désir. Ban m di jounalis sa a yon bagay, isi an nou pa t janm! E Jacqueline Charles, ban m di w yon bagay, nou pa t janm di isi an ke kowona pa egziste. Nou pa ta ka di kowona pa egziste, nou fè 3, depi janvye, nou ap mobilize nan sansibilize moun, nan di moun pou yo lave men yo, nan di moun pou yo pran distans yo ak lòt moun, nan lòske nou ap gade jan ke y ap bay moun yo grenn diri, pil sou pil, N ap denonse kote ke leta ki mande w pou pran distans ou avèk lòt moun yo, l ap mete moun sou moun yo. Donk sa vle di, nou pa t janm di isi an nan mikwo Maten Deba ke kowona pa egziste, kowona pa an Ayiti. Okontrè, pa pli ta, dènye mo ke Louko di pou nou fèmen emisyon an, Louko di moun yo, pran anpil prekosyon, pran anpil prekosyon paske kowona li egziste nan peyi an. Donk, E tout sa pa gen anyen pou l wè avèk sa sa ki la an reyalite. Men gen yon lòt egzanp plis evidan. Alò gen nou menm bò isi a, lè w antre nan radyo a, devan radyo a, w ap wè yon bokit dlo ke nou mete pou tout moun k ap antre lave men yo. Klowòks epi pou lave men w, savon, eksetera. Donk nou pa t ka nan, mentnan nou pale de, e m te ka di w mask, kreyòl. Mask ki fèt an Ayiti. Donk nou menm batay nou se pou pwodiksyon kreyòl. Sa vle di ke il fo ke pwodiksyon nasyonal, lokal, e n ap goumen pou moun ki se tayè an Ayiti, moun ki gen faktori an Ayiti, enben yo ka fè mask. Donk se batay maten deba sa. Alò nou gen pwofesè Lherisson avè nou la, anvan nou resevwa konfrè nou, alò zanmi nou, frè nou, Elysée Jean Baptiste. Antouka, ann di pwofesè Lherisson plase mo pa l la trè kout pou nou, e pou nou kapab kontinye. Paske fòk nou retounen devan komisarya Petyonvil la. Pwofesè Lherisson. Mwen salye depite Tatout, m salye Josué Lexidor. Pèp ayisyen an ki nan sitiyasyon de grann enkyetid, nan non Platfòm Nasyonal Sektè Popilè Ayisyen, don Louko Dezi se pitit sektè popilè ayisyen, nou kondane fason Louko Dezi jwenn arestasyon li. Nou konnen ke pa gen okenn moun ki odesi de la lwa. Toutfwa Louko Dezi ta komèt on deli de près, la lwa di kòman pou deli sa a li pini. Sou baz sa a, Sou baz sa a, Platfòm Nasyonal Sektè Popilè Ayisyen egzije yon miz an libète pwovizwa di jounalis senyò Yon miz an libète tou senpleman, pwofesè. Pwofesè Lherisson. A wi. Ann di yon miz an libète tou senpleman. N ap di yon miz an libète, se yon jiris k ap pale. Yon miz an libète pwovizwa, la sagesse l'oblige pour ne pas créer d'autres problèmes. Nou gen twòp pwoblèm nan peyi a deja, pwoblèm kovid, alò kriz kovid 19 la kreye nan peyi a. kriz de konfyans, nou bezwen solidarite tout sektè pou nou konbat kriz kovid 19 la. Si frè nou, zanmi nou, Louko Dezi ta gon pwoblèm avèk lajistis, ke dosye a yo defere l pa devan le cabinet d'instruction pour les suites de droit. Nou Platfòm Nasyonal Sektè Popilè Ayisyen egzije on mise en liberté provisoire du journaliste vedette Louko Désir ki se pitit sektè popilè ayisyen an pou pa lage peyi a nan plis pwoblèm. Mèsi. Wè, wè. Alò, mèsi, pwofesè Lhérisson. Mèsi. Nou vrèman ap kontinye. Fò n di, jan n t ap di l talè a, Elize, bon, ou pase wè nou la. Se si ke sitiyasyon an oblije l. Men fò n di Elize ke kesyon, sa pa kenbe. Nou chache yon lòt pawòl. Kesyon di ke Louko Dezi di kowona pa egziste, maten deba. Non, ou mèt ba yon lòt bagay. Paske nou, emisyon yo la, yo disponib sou YouTube. Al gade yo, vizyone yo. Depi janvye nou mobilize, depi aparisyon, nou potko menm gen ka. Menm Repiblik Dominikèn potko gen ka kowona, n ap mobilize moun yo sou, depi bagay la fèk parèt an Chin nan, depi nan vil Wuhan, n ap pale de kowonaviris, n ap di popilasyon an, si kowona rantre nan peyi an, jan nou vilnerab, jan sistèm sanitè nou an, li pa kanpe sou anyen, enben, popilasyon an, enben, li pral lage de bra balanse, kòm efektivman, se sa n ap wè la a. Se sa n ap wè la a, malgre mobilizasyon ke medya yo enplike ap fè, anpil atis ap fè, enben, nou wè, malgre sa, Leta li menm, e kòm si m ta di w, Leta bòykote travay ke jounalis yo ap fè, paske n ap di moun rete lakay yo, pa evite foul moun, epi n ap bay grenn diri, n ap fè moun yo goumen antre yo. N ap di moun pa, n ap di moun yo pa evite foul moun, epi menm Leta ankò, par le truchement de ONI, ap fè kat didantifikasyon nasyonal kote ke moun ap goumen ak moun. N ap di moun evite foul moun yo, alòske imigrasyon, m pase mwen menm pèsonèlman devan ni ONI ni imigrasyon, mwen wè moun kontinye ap pouse, ap goumen antre yo devan imigrasyon. Leta ankò ap kontredi tèt li, Leta ankò ap bat, ap bòykote travay jounalis yo ap fè a. Donk, sèt kesyon de Louko te di kowona pa an Ayiti pa egziste. Hey, chache yon lòt bagay. Nou, dayè, nou dezapwouve tèt nou nan kesyon Roody Roodboy la ankò. Nou di pa gon ka. Nou di, nou menm, minis lan di pa gon ka, yo poko gon ka de tretman, yo pa trete okenn moun, alòske nou egzeyate Roody Roodboy. Sa sa vle di? Lè w te lopital yo egzeyate w, sa vle di kisa? Ou pa trete? Ban m kwit di yon ti bagay vit, Lexidor, paske m p ap gentan pale. Grenn bagay m ap di, paske m sot nan lari a la, e ou wè m te di talè a, gen anpil kote ki di y ap pran lari. E kote sa yo, yo pa timoun. E tout moun dwe pran lari. Non, men sa m ap di, sa m vle popilasyon konnen jodi a, kote sa yo pa timoun. M sot pale ak kèk nan yo, okontrè mwen m ap moute Petyonvil, paske m estime ke gon travay teren ki sipoze fèt. M ap di tout moun ki konn tande Maten Deba, ki se fanatik prensipalman Louko Désir, tanmen mobilizasyon an. Mobilizasyon pa w la, wi. Li pa fè sans, bon, si yo arete Louko, bon, e mwen menm, e ou menm Lexidor? Non, men, bon. Non, men, non, pa tande, mwen menm, pa gen anyen ki te di, mwen menm, si m te la, m garanti w, petèt yo te ka ale avè m, paske m t ap di Louko pa deplase, paske m pa wè manda. M sot pale avèk 2 kote la, ki ekstrèmeman enpozan sou teren an, yo di m mèt pran devan, yo menm yo dèyè. Mwen m pral fè travay jounalis mwen, donk m te vle di sa jodi a nan mikwo a, e tout kote ki nan Petyonvil sitou, paske l pi fasil, ki estime ke sa touche, paske yo se fanatik Louko, fò m di w maten an, m pa t la, m te nan lari, m te wè kòman maten deba te ye nan lari a. Pou moun sa yo fè menm travay la tou, mobilizasyon devan pakè. Ok. Ok. Elize Jean Baptiste, di nou non, ou pase wè nou la, nan yon sikonstans byen patikilyè. Ki trè espesyal. Monchè, fòk nou di ke m la, m nan kay la, e fòk nou di tou, Louko Désir pou sa anpil moun te ka imajine, Louko reprezante plis pou nou menm pase anpil moun sa yo te ka panse. Paske nan Signal nou te gen yon bèl eksperyans ansanm nan Signal, epi nan Eklè ankò, nou toujou la avèk Louko nan tout travay l ap fè. Dayè, gon bagay ou di la ki enpòtan Josué. M panse ke moun yo kite kote kadav la ye a epi al kriye lòt kote. M raple m mesye m te fè yon emisyon la nan Radio Éclair. Ou raple w lè yo te mete moun yo karantèn nan otèl Monte Cristo a. M raple m mesye n fè yon mobilizasyon pou n di moun yo fòk yo solidè avèk moun ki gen kowona. Men m raple m gon moman gon jounalis ki rantre nan espas la, nou kouri dèyè l, nou di wi mesye pa vin la avèk kowona w la. Sa vle di m panse ke se premyè radyo mesye ki fè travay sansibilizasyon kont kowonaviris la pou di moun yo ke maladi a li la deja. E jodi a la tout ekskiz kapab bay, men kesyon Louko te di oswa n te bay di ke pa gen kowona, sa li pa kenbe ditou ditou. Gon bagay Pierre Martin te di la ki ekstrèmeman enpòtan. An di nou pral pran Asad, Asad ou mèt rete sou liy nan la, n ap pral. Enfòmasyon se nan lari a li ye. Dayè mwen menm la tout tan Louko pa lage m p ap deplase la mwen menm. Fò Louko lage la. Non men Louko dwe lage. Louko dwe lage e gen enfòmasyon ki bay la. E ou wè kilè yo vin fè l? Yo vin fè l vandredi. Egzakteman. Yo vin fè l vandredi aprè midi. Demen se tan mò. Non, demen se tan mò, se dimanch. Yo gon bagay, yo gon bagay yo vle fè. E Martin di yon bagay la ki enpòtan. Komisè gouvènman pap vin fè arestasyon konsa san manda. San manda. Fòk li konsilte dabò chèf CSPN nan. M pa di chèf gouvèneman non, chèf CSPN nan ki tou jwe wòl chèf gouvèneman. E menm chèf CSPN nan la, li oblije al wè kiyès ki sou tèt li a kounye a la. Sa vle di se yon gwo arestasyon li ye. Se yon gwo arestasyon li ye. Se yon gwo anlèvman pou mwen, paske pa genyen manda, pa gen flagrans, donk li pa yon arestasyon. Jodi a la, Louko Désir, nou menm ta sipoze la pou ta pale 3 avril 2000, sa k te pase a Jean Dominique lan, e kèlke mèt de sa k te pase Jean Dominique la kounye a la, men gon dezòd ki fèt tou prè a la ankò avèk arestasyon sa. M panse ke mesye, travay n ap fè a li enpòtan e sa k fè popilasyon ayisyèn nan li vrèman enteresan kote yo mase devan Petyonvil la la. E jodi a la, avan m vin la, m al devan komisarya, yo di w tout otan ke Louko pa sòti an la, ebyen, Elize, sa k devan komisarya kounye a la, li pa anyen paske maten deba se sa l ye a, se sa l reprezante nan peyi a. Li poko anyen. Kidonk la, nou panse ke jan di enfòmasyon se nan lari li ye, nou nan lari an, nou nan lari an, nou la. Ann pran Assad k ap plase yon mo ODEP Haïti. E Assad, zanmi maten deba, bon, m pa ka di zanmi maten deba, maten deba menm. E se si ke nouvèl lan li rive sou ou. Monchè, m pap ba w manti, m gen inèdtan m ap chèche rantre la a, se yon bagay totalman enposib. Paske dabò kòm lidè politik, answit kòm patwon de medya, nou pa ta kapab jisteman rete bwa kwaze devan sa k ap pase la. Premye bagay n ap di se ke pa gen okenn moun ki odesi de lalwa. Kèlkeswa sitwayen an, depi yo gen yon bagay yo repwoche w, gen prèv pou sa, ebyen, nenpòt moun, kèlkeswa ran w, kèlkeswa non w, ou pasib, m ta kapab di, de jistis anndan peyi a. Sa a, m pa kwè gen yon deba sou sa. Men sepandan, sa k pase jodi a la, m p ap ba w manti, se kòmsi m ta gen lenpresyon ke Jovenel Moïse bezwen yon kreye yon sitiyasyon pou l kache enkapasite l pou kòlte a sa k gen la a kòm pwoblèm pou l jere ki se la pandemi de coronavirus. Nou tout wè l. N ap gade Jovenel Moïse nan televizyon, ke n abitye avè l. Dayè jodi a, si w wè pèsonn moun, m pa ka di pèsonn, men si w wè gon bon pati nan sosyete a k ap minimize, k ap iwonize katastwòf sa a, se paske n gon chèf deta k rele Jovenel Moïse ki se yon mantè. Moun yo ale jiska di depi se Jovenel Moïse ki di l e ke yo pa kwè. Sa vle di kisa? Prezans Jovenel Moïse jodi a nan tèt pouvwa a pi danjere pou jesyon pandemi sa a ke nenpòt kisa yon sitwayen ta fè ki ta ale alankont de sa k ap fèt anndan peyi a. Lè w gen yon chèf deta anndan yon peyi e ke se li menm ki ap pote yon pawòl bay yon popilasyon e ke si w fè yon sondaj pèsonn, bon m p ap di pèsonn pou m pa, pou yo pa di m pa gen mo, Majorite moun, antouka ti pèp la pa kwè paske il est passé maître en fait de menteur. Donk le plus grand danger jodi a pou kowonaviris la fè dega nan peyi a, li rele Jovenel Moïse. E se malere. Se malere ke ou nan yon peyi kote ke si w wè Ozetazini, Lafrans, Kanada, Santo Domingo, lè otorite yo pale, popilasyon an, li kwè e li aplike sa yo di. Ebyen, jodi a, lè kounye a se Louko ou arete, kòmkwa se pawòl Louko, jisteman, ki ap lakòz ke plis moun kontamine anndan peyi a, ekoute, se pran les enfants du bon Dieu pour des canards sauvages. Mwen menm, m pa t tande emisyon Louko a. Si gon bagay pou yo repwoche Louko, si Louko gon bagay ke l fè ki pa kòrèk, menm si w te jounalis, menm si w te sa w te ye a, ou gen pou reponn kesyon lajistis. Bien sûr. Men jan sa fèt la la a, Louko pa yon nèg, pa yon wanted, Louko pa yon nèg ki nan kache. Si gon jounalis ki fè yon bagay ki pa sa, dayè nou menm nou pou ke gen règleman, genyen, gen yon lòt fason de fè nan metye sa a, paske li bay anpil pwoblèm nan peyi a. Si w estime gon jounalis ki fè yon, ki di yon bagay ki pa sa, ki mete an peril la nation entre guillemets, ebyen ou ka toujou envite l nan pakè. W ap envite l. Ou ka toujou envite l vin eksplike sa l te vle di, sa l t ap di, poukisa l te di l. Si kounye a w gen de prèv, ou genyen de, m ta kapab di de jistifikasyon ki montre ke efektivman pawòl ke l t ap pale se pawòl ki mete peyi a an danje, ke l te rele Louko, ke l te rele Gabriel Paul Charles, ke l te rele Valery Numa, ke l te rele Lexidor oubyen Martin Latout, ebyen, nou youn, nou pa pi enpòtan ke popilasyon ayisyèn nan. Si moun al nan prizon pou pawòl ke nou pale ki pwouve ke nou kont nasyon an, n ap mete nasyon an an danje, nou pral nan prizon. Men, istwa pou debake avèk nèg an kagoul, komisè gouvènman, bon, poukisa misye pa debake sou Vilaj de Dye? Poukisa l pa al Jan Deni, nan Savyen? Poukisa l pa al Gran Ravin? Donk, mwen kwè ke sa, mesye, pliz, jodi a deja gen plizyè bevi ki pase. E sa k fè yo di, ba yo pa yon aza, jodi a se 3 avril. 3 avril ki make 20 an depi yo te tiye Jan Dominik. Jou sa mwen menm tou m te manke mouri paske m te gen randevou avèk Jean Dominique jou maten sa a kòm jounalis radyo a pou m t al prezante yon repòtaj an dirèk avèk li. Se paske tou senpleman nan lavèy ke m te anrejistre repòtaj la, mwen mete l sou yon bann mayetik, bagay sa w pa konnen l paske w konnen w jèn, w pa konn sa ki rele bann mayetik. Ki fè ke, olye ke m t al nan radyo a demen maten ak Jean Dominique, m fè l nan dimanch nan aswè, m pa ale. E okazyon, yon lòt fwa ankò, pou nou denonse zak sasinay sa a, e an menm tan pou nou mande jistis pou Jean Dominique. Jodi a, ou wè, 1, ki sa k pase mache Salomon, alòske Jean Jean Roosevelt se yon nèg ki enplike. K ap ede yo, wi, nan sansibilizasyon an. K ap ede pou sansibilize moun, pou kapab anpeche moun pran kowonaviris, ebyen ki sa k pase? Yo matrake l. Yo matrake l. Jodi a, ki sa k pase? Mwen menm, m pa vin la pou vin defann Louko Désir ki ta fè yon deriv nan mikwo, ke mwen m pa t tande, m pa konn ki deriv yo repwoche l la. Men si gen yon deriv yo repwoche yon jounalis, y a la fòm pou fè sa. Donk, si n kite bagay sa a pase jan l pase a la, ebyen demen maten, nenpòt ki moun ki ekri yon atik, nenpòt ki moun ki pran pozisyon nan radyo, demen maten, Lafontan sou lòd Jovenel Moïse, ap debake vin arete w. Sa pou nou menm, se yon tantativ jisteman, si nou kite l pase, ki pral kontribye nan yon bayònman total de laprès. Paske Jovenel Moïse, pandan m ap pale avè w la, lefètke l wè gen yon sitiyasyon de kalm nan peyi a, li panse se sèl chèf abò, jodi a l ap fè e defè. Dayè m p ap ba w manti, m pa gen okenn garanti Jovenel Moïse pa ta swete kowonaviris la fè 2 zan nan peyi a pou l ka fè 2 zan l pa fè manifestasyon, pou l kenbe pouvwa l. Donk mesye, sispann kriye, m ta kapab di, e, kòman yo di bagay la, bò sèkèy la, men bò kadav la. Sispann kriye bò sèkèy la. E se fezan, nou entèveni la dabò kòm lidè politik pou nou di, 1, se yon sitwayen rekoni, dabò, ankò plis yon jounalis ki poze yon zak ki pa kòrèk, li pa odsi de la lwa. Si Louko fè yon bagay, li gen yon jan pou trete l, w ap envite l, w ap konvoke l, kounye a si li refize al reponn kesyon, w ap vin arete l. Frè m Assad, Frè m Assad. Kòman pou w debake nan radyo. Assad, pèp la ap poze w kesyon. Frè, e frè m Assad. Alo? Se kiyès? Pierre Martin ap pale avè w, ou tande l? E frè m Assad, e nou gen yon korespondan devan komisarya, il paraît ke yo apèn relache Louko. E èske w ka pèmèt nou retounen devan komisarya pou n al gade? Pou n al pran son an. Mwen menm se devan komisarya m ye la, fèk m wè gon kouri la, gen bat bravo, gen fèk lage Louko. Devan komisarya m ye la. Ok. Eben ok, eben, kòman w wè, kòman w wè, ki enpak, fon trase l pou mwen. Se gwo anbyans mwen gen la, gwo anbyans, gwo anbyans. Ok? Ok. Ok, ok. Antouka, bon. Se te yon fim. Komisè a fon non. Retounen devan komisarya, retounen devan. Non, li t ap chache non, li t ap chache non. Komisè a fon non, maten. Wi, wi, wi. Komisè a fon non. Li fè non. E Louko apèn lage, PDG radio Patrick Joseph apèn di nou sa. Answit Assad konfime li. E n ap retounen Petyonvil rapid. N ap retounen Petyonvil. E donk, e pèp ayisyen, pèp ayisyen se nou pou fete, se nou ki te avoka. Se sa. Donk, Louko Désir, fòk mwen di nou pa gen kote pou pike zepeng Petyonvil. Fòk mwen di nou ke anpil bokit gentan boule Petyonvil, anpil bokit moun, m pa konnen gouvènman ta pral bay, antouka, on pil bokit gentan boule Petyonvil, e donk, Viktwa pou la demokrasi. Louko Désir relache. Viktwa pou libète de la presse. Donk, bay klòch, bay klòch. Viktwa pou libète de la presse. Èske popilasyon ap mennen Louko a pye, a pye, a pye? A pye pou yo mennen. N ap tann yo nan devan radyo a la a pye. Popilasyon ta dwe mennen Louko a pye sot Petyonvil devan nan radyo a. Bravo Pierre Martin. Magati, magati. Bravo Pierre Martin, se sa. Popilasyon ta dwe mennen Louko a pye nan, alò, e kèlkeswa moun ki nan korespondan, ki nan foul la la, Josue, fòk nou jwenn, kèlkeswa korespondan. Alò, si Makati te ka vin nan radyo a, paske nan moman sa a, fòk nou pran son devan, paske la, fòk nou kouvri, fòk nou kouvri evènman an, fòk nou kouvri 3 avril la, Makati, ban nou ti, eskize nou, paske fòk nou kouvri l, piske Louko apèn deyò, fòk nou antre sou plas Senpyè, se pou nou antre devan komisarya a, pou nou fè tout popilasyon an, ke Latibonit, ke Nòdwès, ke Jakmèl, kèlkeswa kote ki te gen radyo ki retounen e mèt emisyon sa a, se pou yo viv kòman Louko Désir ap soti nan komisarya Petyonvil la. Makati, ann al rapid. Wi Josué, kòman nou ye? Nou anfòm. Makati, pèmèt nou retounen, pèmèt nou retounen Petyonvil. Josué, sonje byen. Wi, wi. Aprè menas lanmò nèg yo te fè mwen menm, sou madi an, sonje byen Pierre Martin Tatout, mwen te di Louko veye zo li, paske gen atak k ap fèt kont yon nèg ki gen anpil ekout. Bon, genlè vre manifestasyon. Makati, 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 pèmèt nou retounen pou nou ka pran foul la. Ou se mèt bagay la, ou se mèt anbyans lan, ou se mèt bagay la. Ou enpòtan pou nou, men pèmèt aske nou bay lemonn antye tande foul ki akeyi Louko Désir lè l soti nan komisarya. Ann al dèyè Fils-Mond epi Makati. An nou fè sa vit, paske la, m ap di popilasyon, m ap retrase pou nou, a 2 è 15 minit, donk, komisè Lafontant avèk yon ekip polisye byen ame te vin arete Louko Désir. Bon, yo te fè sou wout Dèlma, se lè sa yo vin raple yo ke radyo a se Petyonvil, yo retounen, sa vle di ke la gon pwoblèm de metye, de pwofesyonèl. Antouka, popilasyon an, se yo menm ki te avoka, m ap raple nou ke yon ekip avoka te rive devan komisarya Petyonvil la, yo pa t menm vle rantre. M ap pale la de komisè Petyonvil la. Donk, popilasyon an te di se li k avoka a, yo relache Louko, fè nou viv sa k ap pase devan komisarya Petyonvil, fè tout popilasyon an viv sa k ap pase devan. Jezi, ou gen pwoblèm avè m. Non, ou gen pwoblèm avè m. Non, non, lontan, se pou m te gentan tande son an. E donk, yon pakèt moto kòmanse ap desann sou wout la. Swa yon seri de nèg. Fòk popilasyon an, fòk moun Gwo Mòn, fòk moun Latibonit, fòk moun Sidès, fòk moun Nòdwès, fòk moun Senlwi di Nò, tout kote y ap emèt emisyon an, fòk mwen tande. M pa ka jwenn Fils-Mond, m pa ka jwenn son. Non, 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 Orlando, èske se sou telefòn ou an? Ban m son. Ban m son moun yo k ap desann nan. Pran l sou telefòn Orlando a, rapid. Se sa ki enpòtan nan moman sa a. E pa trantèn moto ap desann la devan radyo a. Se pou lemonn antye tande sa k ap pase. Ban nou l. Wè, men li. Nou fè la se ke Louko Désir relache. Relache. Se sa. Fòk moun yo tou rete solidè, pa fè vyolans sou wout la. Fòk moun yo rete trè, trè, trè solidè. M ap repete pou nou ke Louko Désir apèn lache, e se gras a popilasyon. E nou te klè, si Radyo Eklè, si Maten Deba, se yon emisyon k ap sèvi popilasyon an, ke popilasyon an te chèche Louko. Epi m ap raple nou ke popilasyon an, bay popilasyon fòs! Se sa, se sa, se sa. E mesye, zak sa yo pa ka rete enpini. Bay popilasyon fòs! Nèg la fin fè aksyon l epi rete ap gade moun. Fòk li peye sa l fè a.